ka rive senatè Moïse Jean Charles o nivo de èpòt la, nou menm jounen tout peyi a nou la, nou bèl e byen nou menm nou prezan e pou nou prezante e lidè a e arive e gen de deklarasyon li menm e ki pral fèt omwen pou l eksplike li menm kisa ki te pase. Frè pa menm, an ale bay mwen. Kisa ki pase? Se fou wi menm. Tout moun te konnen. Kot mikwo a Joubert? Joubert. Bon, wè aprè m la pou mwen rive 3 fwa di m desann li. M pase Miami, aprè m bay tonbe la Turquie pou m ale nan peyi Nigeria. Lè m ap tounen, m soti nan peyi Nigeria, m tonbe Miami, non, m tonbe Qatar, aprè m tonbe Miami. Pandan m nan liy, m wè 2 ajan di m, se plase ki te liy nan, kounye a yo rantre nan sal avè m. Y ap poze m kesyon. Kesyon y ap poze m. Nan mwa novanm, tande m te pale avèk prezidan Maduro, kisa m t ap di avè l? E m pa t pale avèk Maduro nan mwa novanm. Yo di m sa pa enteresan. Bon, yo di m kote m soti, m di m soti an Afrik. Yo di m sa m t al fè an Afrik. M tande fò m di chak moun m te pale avè l, fò m di sa m t ap di ak moun yo. Sèl sa. Yo pa ban m tan pou m pale. Yo di èske m gen lòt moun avè m, y al chèche lòt moun yo. Apre yo libere lòt, yo kite lòt moun yo ale, mwen menm yo kenbe m. Yo mete m nan yon chanm frèt. 4 è edmi de laprèmidi pou minwi. Epi a minwi yo mete m nan prizon. Se maten m tande yo frape pòt la, yo di m sòti, y ap voye m Pòtoprens. Apre sa. Senatè Moïse, èske w panse ke se nan kad ankèt, èske w panse se nan kad ankèt sou lanmò prezidan Jovenel Moïse ke yo ap kesyone w? Sa w di la? Pa reponn kesyon sa. Lè w di m kisa m te fè an Afrik, wi, sa m di wi. W ap di kisa bay. Aben, ou ta kenbe m. Yo di kisa m t al fè an Afrik. Senatè, poukisa yo te mennen oto w? Hein? Poukisa yo te mennen oto w? Se yon sèl kesyon, kisa m t al fè an Afrik? E kòman w konprann sa? Hein? Kòman w konprann sa k rive? M pa konnen. Daprè ou menm se pa pou anpeche m ap fè de goch la? Non. Si w wè gen dirijan ki pa vle pran responsablite yo, m konprann poukisa. Men nou, si w wè loksidan reyaji aprè vizit mwen an Afrik, li frape yo fò. M konprann sa. E m ap repete l la, fò lemonn konnen. Yo fenk kòmanse atake nou. Men se yon bagay inimen, se yon bagay imoral. Lè w fè m ouvri bouch mwen, w ap mete materyèl nan bouch mwen. Ou mete m nan yon chanm fwad 4 è edmi pou minwi. A minwi, ou ouvè yon pòt prizon, ou fè m antre anndan l. Se maten mwen frape pòt, yo di m, men prepare mwen pou m al nan American Airlines. Kote malèt, m pa konnen kote malèt ye. Men, jan m wè peyi an apresye nou menm Moïse Jean Charles, m p ap kanpe travay n ap fè a. M ap repete l ankò, fòk Ayiti pale avèk tout peyi nan mond lan. Ayiti pa gen limit jodi a. Nou jenerasyon sa a, se pa tankou jenerasyon pase yo. Nou, jenerasyon sa a, se yon jenerasyon ki bezwen chanjman. E sa k fè nou fè apèl a jèn yo, m di yo konpliman. Jèn ki kite Ayiti yo, prepare yo, yo gen pou tounen nan peyi a. Dyaspora, gon lè pou n vini isi. Ayiti cheri, nou wè k ap trennen jodi a. Ayiti p ap rete jan l ye a. Kòman w vle mwen menm m se yon lidè politik? M di w m pa t janm pale ak Maduro nan mwa novanm. 2021. W ap egzije m pou di m sa m te di. Ok? Kòman w vle pou mande m kisa m t al fè nan kontinan afriken? Pou m ba w rapò sou chak grenn moun m te pale avè l. A m di, si w ap tiye m, tiye m, men m p ap pale mwen menm. Jodi a, jodi a, yes. A m gen yon gwo malèt, paske m soti lwen, e m fè plizyè jou deyò. M gen anpil bagay nan malèt la. M gen yon gwo malèt, m gen yon karyann, m gen yon bèg, m gen 3, 3, m te gen 3 bagay nan men m. Konbyen tan w fè nan gadavi? Hein? Konbyen tan w fè nan gadavi? Minwi pou rive 7 è di maten. Men senatè, èske se depòtasyon ou dimwens e cancel yo cancel viza a? Ki desizyon? Men sa yo fè, yo di y ap depòte m. Yo ban m yon delè de 5 an m pa rantre Ozetazini, epi yo cancel viza a. Gen enfòmasyon ta fè kwè yo te minote w, senatè, ou ka konfime sa pou nou? Gen enfòmasyon ta fè kwè yo te minote w, ou ka konfime sa pou nou? Gen enfòmasyon ta fè kwè yo te minote w, ou ka konfime sa pou nou? Non, yo pa t minote m. Yo pa t minote m, yo sèlman pran m. Epi yo poze m kesyon. 4 è edmi pou minwi, y ap poze m kesyon. Men nan kad sa, an kad entimidasyon. 4 è edmi pou rive minwi, y ap poze m kesyon. Ki motif yo cancel viza a, senatè? Mande yo. On sèl bagay, kisa m te di ak Maduro nan mwa novanm 2021 an, epi ki moun te rankontre avè l nan kontinan afriken an, kisa m te di avè l? Sèlman sa. Si m mande yo poukisa, yo pa ka di. Èske te gen lòt moun ki akonpanye w? Okontrè. Ou pa gen viza pou antre Etazini ankò? Non, non, yo di. Jis apre 5 an, yo di nou gen dwa antre Etazini. Mwen menm, wè m t ap pase Etazini san tranzit m t ap pase. Pandan yo vin pran m nan, rès moun ki t avè m nan delegasyon an t al chèche yo tou. Men apre yo poze yo kesyon, yo kite yo ale. E mwen menm, yo kenbe m apre lòt moun yo ale, yo di yo mèt ale. Yo kontinye poze m kesyon jiska minwi. Ki leson w tire nan aksyon sa a, mesye senatè? Depi w wè Loksidan rele anmwe, konnen m frape l fò. Yes. Jiskobou nou prale. E nou fenk kòmanse. Jiskobou! Jiskobou nou prale. E la, se te enpresyon senatè an, donk nou konnen yo menm yo te entèpele senatè an, donk yo cancel viza senatè an, l ap gen 5 an kote ke li p ap kab rantre Ozetazini, nou menm Junior tout peyi an, ou konnen nou te fè le deplasman, e lè nou di nou la, nou menm nou la, e menm bagay la n ap swiv li live. Men sa k Junior tout peyi a, men vrè fòs pwisans lan, men nou menm, e nou la, e gras a nou, e Junior toujou lave lè a. E lè Junior pa la ankò, n ap eseye konprann li. E men lide a, li menm li ansanm avè nou. Anpil anpil moun e vin rankontre e lidè a. Anpil anpil moun, anpil moun. E la kad sekirite prezidan an, yo menm yo vin pran l, men lidè a ap gen 5 an, li p ap kab rantre Ozetazini. Junior tout peyi a, e se nou menm ki vrè fòs enfòmasyon an, men ni. E se nou menm ki vrè fòs enfòmasyon an, e men ni la, lidè a li menm, e li prale, Junior tout peyi an, e pral swiv nou, e men bagay, e anpil jounalis ap vini, men nou konnen se Junior tout peyi an, e se vrè fòs lan, e nou pral eseye fè l, e pou n al rankontre ansanm avèk prezidan an, e nou pral ale, tout moun yo ap rele, ba yo prezidan, ba yo prezidan, e sa se lòt bagay. Yo, yo, desann anndan. Yo, granmoun, desann anndan. Lage nan nan. Yo, yo, se la. La, nou menm, e Junior tout peyi an, e nou pral swiv prezidan. E nou pral swiv prezidan, sa vle di fòk nou konnen li menm ki sa k pase, paske se nou menm ki vrè fòs e transmisyon an, e depi nou la, nou konn tout sa k ap pase, e nou menm, e lidè a li menm l ap bay enpresyon l, e nou menm nou pral swiv. Yeah, yeah, yeah. Pou tout pèp gentan. Yeah, yeah. Yeah, yeah, yeah. Aprè m tonbe Kata. Kata lage m Miami. M fè apeprè 27 èdtan nan avyon. Malerezman, pou nou te pran yon ti espas, pou nou tranzite Etazini. Ayisyen. Wè, se konsa. Mwen avyon pran m. E kounye a, yo lage m bosal, yo mande mwa novanm nan, 2021 an, ki sot avèk Maduro. Dezyèm bagay la, Gade la! Dyaspora k ap goumen, dyaspora yo, pèp ayisyen an, ouvriye yo, geto yo, seksyon kominal yo, yo fenk kòmanse atake nou. Denonse! Se yon ak de la goumen. Mwen se yon sitwayen ayisyen, yon ansyen senatè, yon moun ki nan eleksyon. Mwen pa ka si pa mwen 47 an, non. Sa se Yo, yo bezwen viza a. Non, pandan. Prezidan serye a. Epi yo di polis pa vle Etazini, epi mizè. Son seri de materyo yo nan bouch mwen. Materyo yo nan bouch mwen yo, ki materyo yo pa konnen. Sa pa pwoblèm, esklav yo pa vle Etazini pandan 5 an. Son menas. Men menas sa a p ap enkyete nou. Menas sa a p ap entimide nou. Men son wont pou yon peyi tankou Lèzetazini, pou nan 21èm syèk, se konsa y ap aji. Travay sa a, li p ap tonbe nan wou. La e senatè a li menm l ap sòti, e Moïse Jean Charles, e la jounen tout peyi a nou menm nou la, lidè a li menm li bay 2 pwen de près e rapid pou l eksplike le fè ke yo menm yo te kenbe l la. E yo pran 2 4 è, e yo pran lidè a, yo kenbe l, yo mete l nan yon chanm fwad, y ap poze l kesyon depi kilè li menm li pa.